Mwen salye nou, mwen di nou mèsi davans ke nou pral pran pwochen 15 minit sa a pou n gade ti videyo sa a. E pral ede nou konprann bagay yo pi klè sou dosye stad yo. Paske yo toujou di ke pi gwo remèd ki genyen kont difamasyon ak manipilasyon se laverite. Ebyen, jounen jodi a, mwen deside pou m pale, pou m bay verite sou kesyon kontra ak konstriksyon pak spòtif yo, ou sinon stad, pou amalgam avèk jeu de mots pa fèt ankò ant stad avèk pak spòtif. E lè n fin gade ti videyo sa a, nou pral konprann anplè kanpay denigreman sal sa a ke nèg yo finanse yo. E sa fè deja bon tan ke m kite pòs premye minis peyi Dayiti. E si n te sonje, genyen yon kowalisyon mafya tout plim, tout plimaj ki te fòme. Mafya oligak, mafya kidnaping, mafya gangstè, mafya kontrebandye, tout te met tèt yo ansanm pou voye m ale. Paske politik mwen an pa t pèmèt yo fè sa yo vle. E yo te menm sèmante pou yo te touye m. E atak favori yo, se fè moun konprann ke 25 stad oubyen pak spòtif yo, ke swadizan yo te al chèche a, yo pa t janm jwenn yo, yo pa t egziste vre. E men foto ke nèg yo renmen montre a pou montre nou jan ke n pa t fè anyen. Sa w tande a, nèg yo monte Twitter, yo frape, yo monte Facebook, yo frape san pran souf. Sa k pi debòde a menm, se ke nan tout komin kote pak spòtif yo te fin fèt, foutbòl ap jwe, chanpyona ap fèt, epi match sa w tande a ap frape. Pandanstan, kowalisyon oligak ansanm ak mafya yo ap fè moun konprann ke stad yo fiktif, yo pa egziste vre. Yo bay fo pri. Yo deklare se 13 milyon dola li ye pa stad. Yo bay fo montan global. Yo di w se 184 milyon dola vèt. Tèt chaje. Yo menm eseye konpare pak spòtif ann Ayiti, ki koute an mwayèn ant 500 mil avèk 1,2 milyon dola, avèk stad Maracana o Brezil, yo di ke se sa k pou te fèt ann Ayiti. M ta byen renmen sa fèt. Donk, jounen jodi a, nou vini avèk detay, avèk prèv a lapui de sa k fèt yo e sa nou te vin jwenn. Paske se sa nou te vin jwenn kòm kontra ke nou egzekite. Paske nou menm nou pa t siyen okenn kontra. Donk, jounen jodi a, nou pral konn kilè kontra sa yo siyen, konbyen yo koute, kiyès ki te siyen yo, kiyès ki te angaje Leta anndan kontra sa yo, ki konpayi te resevwa kòb la. Tout kontra sa yo ke nou pral gad la, yo genyen pou wè avèk konstriksyon stad nan peyi Dayiti. Pou listwa ak laverite, apre kontra SECOSA sa yo te fin siyen, Prezidan Martelly te kreye yon komisyon prezidansyèl kote l te nonmen pitit li Olivier Martelly pou dirije l, atravè yon pwogram ki rele Foutbòl pou Chanjman. Wòl Foutbòl pou Chanjman an se te pou sipèvize konstriksyon yo epi kreye aktivite dan enfrastrikti spòtiv yo. Te gen JJ Construction li menm ki t ap fè sipèvizyon teknik la. Pandanstan sa, pwojè WOFI yo yo menm, se UCLBP avèk yon konseye espesyal palè ki t ap fè sipèvizyon sa a. Wòl ministè yo se t on wòl pirman administratif. Tout te siyen ouswa anvan m te minis oubyen apre m te fin demisyonnen. Mwen pa t janm siyen okenn nouvo kontra. E fò n konn sa. An out 2020, Ministè Planifikasyon te pibliye yon dokiman, ke n ap gad la a, sou Nouvelliste ki te bay yon detay egzostif de sitiyasyon kontra sa yo. Men malgre enfòmasyon sa yo, nèg yo frape pi rèd. Premye kontra a, li te siyen le 12 me 2011, 12 mwa anvan ke m te menm nan gouvènman an. E kontra sa a te fèt pou 10 pak spòtif nan 10 komin. Men kopi kontra yo, ann gade. Gade kiyès ki siyen kontra a. Nou pral wè kontra a siyen ant Jean Max Bellerive, minis planifikasyon, e konpayi rele SECOSA a. Pou 10 pak spòtif pou 445 mil dola pa stad, ou pri global la 4 milyon 450 mil, e non 184 milyon nèg yo t ap pale a. Mesye Bellerive avèk SECOSA te siyen yon dezyèm kontra pou vil Pinyon nan menm dat la pou 1,6 milyon dola. Yo te siyen yon twazyèm kontra ki la a, ke n ap gad la a, le 6 septanm 2011, swa 4 mwa apre. Lòt kontra sa a, ki te pou 8 lòt pak spòtif. Men foto kontra a, men pri a, men dat la, men siyati yo. E kontra sa yo te fèt pou 10 150 023 dola avèk 31 santim pou 8 pak spòtif. Sa te bay an mwayèn 1 268 752 dola pa sant spòtif, san konte avnan. Nou ka deja wè klè ke an septanm 2011, te gentan gen 3 kontra ki te siyen pou konstwi 19 pak spòtif pou yon montan de 16 200 000 dola, san konte avnan. E lè sa a, mwen pa t ko menm nan Leta. M potko ni minis afè etranjè, ni minis planifikasyon, ni premye minis. Vin gen yon katriyèm kontra ankò k siyen le 9 jiyè 2012 pou konstriksyon 5 konplèks spòtif. E fwa sa a, se te minis Josepha Gauthier kòm minis planifikasyon ki te siyen. Lè sa a, m te minis afè etranjè. M potko menm minis plan ki te nan siyati kontra a. An out 2012, mwen vin minis plan. E mwen jwenn tout kontra sa yo gentan siyen. E lè m ale an desanm 2014, yo t ap travay pou yo fini tout. Donk pa kite moun ap manipile nou, ap ba nou manti. Ann atandan, m ap montre nou sa k fèt yo. Mibalè te jwenn Pak Bayas de Mibalè. Sa se AS Mibalè ki akeyi anpil lòt ekip nan kad chanpyona nasyonal la. Okay Cheri te jwenn youn ki rele Parc Larco des Cayes. Sa se la Club América des Cayes avèk FC Juventus te jwe. Sa a n ap gad la a, sa se Parc Notre Dame de Ouanaminthe. Sa se Ouanaminthe Football Club ki jwe la a. Apre tranblemanntè a, Pak Sent Terèz la te vin tounen yon kan pou viktim tant tout kote. Nou pral wè ke renovasyon Sent Terèz la fèt nan Petyonvil. Men foto inogirasyon stad la e men foto avan e apre pou n ka apresye. Sa a se Pak Spòtif Tomasen. Sa se Sekosa k fè l. Tomasen te anba tant, nou vin retire moun yo anba tant epi nou vin fini sa a. Nan Latibonit menm, sa n ap gad la a, sa se Pak Stenio Vincent de Gonayiv. Se la Racing de Gonayiv konn jwe. Sa w ap gad la a kounye a la a, sa se Pak Spòtif Bwa Bèf de Jakmèl. Sa se Athletic Football Club ki jwe la a. Sa n ap gad la a, sa se Pak Chalmay Péralte de Hinche, kote klèb Vision de Hinche konn frape. Sa n ap gad la a kounye a la a, sa se Pak Gérard Christophe de Léogâne. Sa se Cavalier avèk Valencia ki konn jwe la ak yon dal lòt ekip. Sa n ap gad la a, sa se Pak Sinclair de Marchand Dessalines, kote AS Dessalines konn frape. Sa a se Pak Spòtif Rézilyen de Milo, kote Volontè Football Club konn jwe ak yon dal lòt ekip. Sa n ap gad la, sa se Pak Émile Magloire de Kay Jakmèl. Sa se Atlanta Football Club ki konn jwe ansanm ak yon dal lòt ekip sou teren sa a. Sa a se Pak Sen Jozèf de Tomond. Sa se Galaxy ak Eclair ki konn frape la a. Sa se Pak Spòtif Grann Rivyè di Nò kote AS Grann Rivyè di Nò jwe. La a, n ap gade Parc des Oliviers de Saint-Louis du Sud, kote Inter Saint-Louis du Sud ap konn frape. Sa a, sa se Pak Sen Lwi de Jeremi. Se La Relève Football Club ki konn jwe la a, men li vin gen anpil pwoblèm avèk kesyon tranblemanntè a. La a, n ap gade Pak Michelet Destinoble de Verette. E n ap gade AS Verette ki konn jwe la a. Sa a, sa se Pak Sen Jan de Gresye, kote Jaguar ak Los Angeles ak yon dal lòt ekip konn frape. La a, n ap gade Pak Nelson Petit-Frère de Saint-Louis du Nord, ke prezidan Jovenel dayè te al inogire, paix à son âme. Le 5 jiyè 2015, fò n konnen ke 6 mwa apre ke m te fin demisyone, te gen yon lòt kontra ki te fèt pou enstale gazon sentetik sou 14 nan teren yo. Kontra sa a te pou 387 milyon goud ant fim Sekosa avèk Ministè Planifikasyon pou pèmèt teren yo kapab fonksyone avèk mwens antretyen, donk gazon sentetik olye de gazon natirèl. Lè m kite an desanm 2014 la, te gen lòt pak spòtif ki te an konstriksyon, ke m te espere ki t ap fini anvan m ale. Men elas, yo pa mete pwojè sa yo sou bidjè oubyen yo te dezafekte montan ki te alwe pou yo. Mwen pa menm panse gouvènman ki swiv mwen yo de 2016 a 2022 te menm mete yon bidjè antretyen. Donk, mwen si ke anpil ladan yo fin kraze. Yo di menm twalèt gen ladan yo vòlè. Nou te fè sa n kapab, pou ke komin yo jwenn ti foutbòl yo. An nou swete. How to plan a trip to Europe in two steps with Gemini in Chrome. Step 1. Use Gemini in Chrome. Build me a 3-day itinerary walking distance from this hotel. Day 1. Start by exploring Verdun. Mesye, bonsoir. Mwen salye nou, mwen di nou mèsi davans ke nou pral pran pwochen 15 minit sa a pou nou gade ti videyo sa a. E pral ede nou konprann bagay yo pi klè sou dosye stad yo. Paske yo toujou di ke pi gwo remèd ki genyen kont difamasyon ak manipilasyon se laverite. Ebyen jounen jodi a, mwen deside pou m pale pou m bay verite sou kesyon kontra ak konstriksyon pak spòtif yo, ou sinon stad, pou amalgam avèk jeu de mots pa fèt ankò ant stad avèk pak spòtif. E lè n fin gade ti videyo sa a, nou pral konprann anplè kanpay denigreman sal sa a ke nèg yo finanse yo. E sa fè deja bon tan ke m kite pòs premye minis peyi Dayiti. E si n te sonje, genyen yon kowalisyon mafya tout plim, tout plimaj ki te fòme. Mafya oligak, mafya kidnaping, mafya gangstè, mafya kontrebandye, tout te met tèt yo ansanm pou voye m ale. Paske politik mwen an pa t pèmèt yo fè sa yo vle. E yo te menm sèmante pou yo te touye m. E atak favori yo, se fè moun konprann ke 25 stad oubyen pak spòtif yo, ke swadizan yo te al chèche a, yo pa t janm jwenn yo, yo pa t egziste vre. E men foto ke nèg yo renmen montre a pou montre nou jan ke n pa t fè anyen. Sa w tande a, nèg yo monte Twitter, yo frape, yo monte Facebook, yo frape san pran souf. Sa k pi debòde a menm, se ke nan tout komin kote pak spòtif yo te fin fèt, foutbòl ap jwe, chanpyona ap fèt, epi match sa w tande a ap frape. Pandanstan, kowalisyon oligak ansanm ak mafya yo ap fè moun konprann ke stad yo fiktif, yo pa egziste vre. Yo bay fo pri. Yo deklare se 13 milyon dola li ye pa stad. Yo bay fo montan global. Yo di w se 184 milyon dola vèt. Tèt chaje. Yo menm eseye konpare pak spòtif ann Ayiti, ki koute an mwayèn ant 500 mil avèk 1,2 milyon dola, avèk stad Maracana o Brezil, yo di ke se sa k pou te fèt ann Ayiti. M ta byen renmen sa fèt. Donk jounen jodi a, nou vini avèk detay, avèk prèv a lapi de sa k fèt yo e sa nou te vin jwenn. Paske se sa nou te vin jwenn kòm kontra ke nou egzekite. Paske nou menm nou pa t siyen okenn kontra. Donk jounen jodi a nou pral konn kilè kontra sa yo siyen, konbyen yo koute, kiyès ki te siyen yo, kiyès ki te angaje Leta anndan kontra sa yo, ki konpayi ki te resevwa kòb la. Tout kontra sa yo ke nou pral gad la, yo genyen pou wè avèk konstriksyon stad nan peyi Dayiti. Pou listwa ak laverite, apre kontra SEKO sa yo te fin siyen, Prezidan Martelly te kreye yon komisyon prezidansyèl kote l te nonmen pitit li Olivier Martelly pou dirije l, atravè yon pwogram ki rele Foutbòl pou Chanjman. Wòl Foutbòl pou Chanjman an se te pou sipèvize konstriksyon yo epi kreye aktivite dan enfrastrikti espòtiv yo. Te gen JJ Construction li menm ki t ap fè sipèvizyon teknik la. Pandanstan sa, pwojè WOFI yo yo menm, se UCLBP avèk yon konseye espesyal palè ki t ap fè sipèvizyon sa a. Wòl ministè yo se t on wòl pirman administratif. Tout te siyen ouswa anvan m te minis oubyen apre m te fin demisyone. Mwen pa t janm siyen okenn nouvo kontra. E fò n konn sa. An out 2020, Ministè Planifikasyon te pibliye yon dokiman, ke n ap gad la a, sou Nouvelliste ki te bay yon detay egzostif de sitiyasyon kontra sa yo. Men malgre enfòmasyon sa yo, nèg yo frape pi rèd. Premye kontra a, li te siyen le 12 me 2011, 12 mwa anvan ke m te menm nan gouvènman an. E kontra sa a te fèt pou 10 pak spòtif nan 10 komin. Men kopi kontra yo, ann gade. Gade kiyès ki siyen kontra a. Nou pral wè kontra siyen ant Jean Max Bellerive, minis planifikasyon, e konpayi rele Sekosa a. Pou 10 pak espòtif pou 445 mil dola pa stad, ou pri global la 4 milyon 450 mil, e non 184 milyon nèg yo t ap pale a. Mesye Bellerive avèk Sekosa te siyen yon dezyèm kontra pou vil Pignon nan menm dat la pou 1,6 milyon dola. Yo te siyen yon twazyèm kontra ki la a, ke n ap gad la a, le 6 septanm 2011, swa 4 mwa apre, lòt kontra sa a ki te pou 8 lòt pak espòtif. Men foto kontra a, men pri a, men dat la, men siyati yo. E kontra sa yo te fèt pou 10 milyon 150 mil 23 dola avèk 31 santim pou 8 pak espòtif. Sa te bay an mwayèn 1 milyon 268 mil 752 dola pa sant espòtif, san konte avnan. Nou ka deja wè klè ke an septanm 2011, te gentan gen 3 kontra ki te siyen pou konstwi 19 pak espòtif pou yon montan de 16 milyon 200 mil dola, san konte avnan. E lè sa a, mwen pa t ko menm nan Leta. M potko ni minis afè etranjè, ni minis planifikasyon, ni premye minis. Vin gen yon katriyèm kontra ankò k siyen le 9 jiyè 2012 pou konstriksyon 5 konplèks espòtif. E fwa sa a, se te minis Josepha Gauthier kòm minis planifikasyon ki te siyen. Lè sa a, m te minis afè etranjè. M potko menm minis plan ki te nan siyati kontra a. An out 2012, mwen vin minis plan. E mwen jwenn tout kontra sa yo gentan siyen. E lè m ale an desanm 2014, yo t ap travay pou yo fini tout. Donk pa kite moun ap manipile nou, ap ba nou manti. Ann atandan, m ap montre nou sa k fèt yo. Mibalè te jwenn Pak Bayas de Mibalè. Sa se AS Mibalè ki akeyi anpil lòt ekip nan kad chanpyona nasyonal la. Okay Cheri te jwenn youn ki rele Parc Larco des Cayes. Sa se la Club América des Cayes avèk FC Juventus te jwe. Sa a n ap gad la a, sa se Parc Notre Dame de Ouanaminthe. Sa se Ouanaminthe Football Club ki jwe la a. Apre tranblemanntè a, Pak Sent Terèz la te vin tounen yon kan pou viktim tant tout kote. Nou pral wè ke renovasyon Sent Terèz la fèt nan Petyonvil. Men foto inogirasyon stad la e men foto avan e apre pou n ka apresye. Sa a se pak espòtif Tomasen. Sa se Sekosa k fè l. Tomasen te anba tant, nou vin retire moun yo anba tant epi nou vin fini sa a. Nan Latibonit menm, sa n ap gad la a, sa se pak Stenio Vincent de Gonayiv. Se la Racing de Gonayiv konn jwe. Sa w ap gad la a kounye a la a, sa se Pak Spòtif Bwa Bèf de Jakmèl. Sa se Athletic Football Club ki jwe la a. Sa n ap gad la a, sa se Pak Chalmay Péralte de Hinche, kote klèb Vision de Hinche konn frape. Sa n ap gad la a kounye a la a, sa se Pak Gérard Christophe de Léogâne. Sa se Cavalier avèk Valencia ki konn jwe la ak yon dal lòt ekip. Sa n ap gad la a, sa se Pak Sinclair de Marchand Dessalines, kote AS Dessalines konn frape. Sa a se Pak Spòtif Rézilyen de Milo, kote Volontè Football Club konn jwe ak yon dal lòt ekip. Sa n ap gad la, sa se Pak Émile Magloire de Kay Jakmèl. Sa se Atlanta Football Club ki konn jwe ansanm ak yon dal lòt ekip sou teren sa a. Sa a se Pak Sen Jozèf de Tomond. Sa se Galaxy ak Eclair ki konn frape la a. Sa se Pak Spòtif Grann Rivyè di Nò kote AS Grann Rivyè di Nò jwe. La a, n ap gade Parc des Oliviers de Saint-Louis du Sud, kote Inter Saint-Louis du Sud ap konn frape. Sa a, sa se Pak Sen Lwi de Jeremi. Se La Relève Football Club ki konn jwe la a, men li vin gen anpil pwoblèm avèk kesyon tranblemanntè a. La a, n ap gade Pak Michelet Destinoble de Verette. E n ap gade AS Verette ki konn jwe la a. Sa a, sa se Pak Sen Jan de Gresye, kote Jaguar ak Los Angeles ak yon dal lòt ekip konn frape. La n ap gade Pak Nelson Petit Frère de Saint-Louis du Nord, ke prezidan Jovenel dayè te al inogire, paix à son âme. Le 5 jiyè 2015, fò n konnen ke 6 mwa apre ke m te fin demisyone, te gen yon lòt kontra ki te fèt pou enstale gazon sentetik sou 14 nan teren yo. Kontra sa a te pou 387 milyon goud ant fim Sekosa avèk Ministè Planifikasyon pou pèmèt teren yo kapab fonksyone avèk mwens antretyen, donk gazon sentetik olye de gazon natirèl. Lè m kite an desanm 2014 la, te gen lòt pak spòtif ki te an konstriksyon, ke m te espere ki t ap fini anvan m ale. Men elas, yo pa mete pwojè sa yo sou bidjè oubyen yo te dezafekte montan ki te alwe pou yo. Mwen pa menm panse gouvènman ki swiv mwen yo de 2016 a 2022 te menm met yon bidjè antretyen. Donk, mwen si ke anpil ladan yo fin kraze. Yo di menm twalèt gen ladan yo vòlè. Nou te fè sa n kapab pou ke komin yo jwenn ti foutbòl yo.